Ye a, se senpleman nou pral pran 10 premye vèsè yo. E nou gen yon tèm ki se Sove pa gras. Lapè Bondye avè nou. Kòman tèm nan di? Sove pa gras. Sove pa gras. E nan fason nou pral travay maten an, e 10 vèsè sa yo, e m pap di m pral fè l fè de moso, men li fè de moso. Èske nou la? Se pa mwen k pral fè l fè de moso, men e 10 vèsè yo gentan fè de moso. Byen rapid, nou pral pran premye moso a, e ki se twa vèsè yo. Nan twa vèsè sa yo, nou pral li yo. Nou pa bezwen kanpe, n ap tou li l la. E li di konsa, Nou menm moun Efèz, nou te mouri poutèt mechanste ak peche nou yo. Se nan bagay sa yo nou t ap viv nan tan lontan, nou t ap suiv move kouran ki nan lemonn. Nou t ap fè volonte chèf otorite ki nan lè a, move lespri k ap travay koulye a nan moun k ap dezobeyi Bondye yo. Lè sa a, nou menm Jwif yo, nou te menm jan ak yo. Nou t ap mennen lavi nou dapre egzijans lachè. Nou t ap fè kapris kò nou ak tout vye lide ki te vin nan tèt nou. Konsa, nou menm Jwif yo, jan nou te ye a, nou te kondane pou n te tonbe anba kòlè Bondye tankou lòt yo. Lapè Bondye avèk ou. Gras Bondye kouvri w. Premye bagay nou pral note nan twa vèsè sa yo, nou pral note e tèm nan nou mete anlè a. Kòman l di? Non. La di nou menm lòm. E ann al ap gade, ann ale ansanm avè m, ede m. Li di nou menm lòm. Sa vle di twa premye vèsè sa yo, li vin avèk nou menm lòm. Pou ki rezon? N ap wè nou menm moun Efèz se lòm. Nou te mouri, se lòm. N ap chache, n ap wè nou t ap mennen lavi, nou t ap swiv, tout sa yo se nou menm lòm. Lòt bagay nou pral note a, nou konnen se apot Pòl ki ap pale. Men nan fason l ap pale a, nan ki tan nou santi l ap pale la? Li pa pale nan tan prezan non. L ap pale nan tan pase. Pou ki rezon? Depi nan premye vèsè a, nou wè l di, nou menm moun Efèz, nou te mouri. Avèk nou te a, nou wè vèb pase. Sa vle fè nou santi ke apot Pòl, se yon bagay ki te pase, li pral pran l pou l fè moun Efèz yo chonje. Lapè Bondye avè nou. Gras Bondye kouvri nou. Ebyen la, apre nou fin wè e avèk ki moun li refere twa vèsè sa yo, e nan ki tan, e ki se nan tan pase, kounye a la, nou pral souliyen twa mo. Twa mo sèlman nou pral souliyen. Nou te ka souliyen plis, men poutan n ap pran twa sèlman. Dèske l di nou menm lòm. Sa vle di kounye a la, apot Pòl l ap di Efèz men nan ki eta w te ye, men nan ki eta w te ye, men nan ki eta w te ye. Men kounye a la, pou m ale pi lwen toujou, èske se sèlman avèk moun Efèz l ap pale? Si w gade byen nan tèks la, li p ap pale sèlman ak moun Efèz. E w p ap jwenn sèlman moun Efèz nan twa tèks sa yo. W ap wè nan vèsè 3 a, li di, lè nou menm Jwif yo, nou te menm jan ak yo. Èske nou la? Nou wè kounye a la, pa sèlman moun Efèz yo, men tout Jwif yo enkli. Lapè Bondye avè nou. Apa de moun Jwif yo kounye a la, nan vèsè 2 a, n ap wè kote di, move lespri k ap travay kounye a nan moun k ap dezobeyi Bondye yo. La ou vin wè apot Pòl enkli tout nasyon nèt. Lapè Bondye avè nou. Pou ki rezon? Nan Women 3, 23, ki sa l di? Tout moun peche. Se pou rezon sa a nou refere twa vèsè sa yo avèk nou menm lòm. Kòman lòm t ap viv nan peche? Kòman lòm t ap mennen yon lavi ki pa anba volonte Bondye? Men kounye a la, twa mo ke nou pral souliyen la, nou pral souliyen premyeman, kote ki di nou, nou menm moun Efèz, nou te mouri. Pawòl sa nou pral souliyen. Nou te mouri. Lòt bagay ke nou pral souliyen la, li di nou t ap swiv move kouran ki nan lemonn. Nou t ap fè volonte chèf otorite. Sa vle di se yon bagay ki t ap mennen lòm. Sa vle di nou wè lòm te esklav. Lapè Bondye avè nou. Premyeman, lòm te mouri. Dezyèmman, lòm te esklav. E Epi twazyèm mo nou pral souliye a se nan dènye fraz la kote l di nou te kondane pou n te tonbe anba kòlè, anba kòlè Bondye. Se twa mo sa yo. Mouri, esklav, epi kondane amò. Sa se eta lòm te ye. Èske nou la? Sa se eta ou te ye, frè Louis. Sè Chavanne, sa se eta ou te ye. Sa se eta apot Pòl ap fè moun Efèz yo chonje yo te ye. Sa se eta l ap fè moun Efèz yo chonje li menm li te ye tou, paske l di nou menm. Lè l di nou menm nan, sa vle di li enkli tèt li anndan l. Gras Bondye kouvri w. Pou nou kapab avanse avèk premye a ki se lanmò. Nou wè lanmò espirityèl. Sa vle di, li di nou menm nou te mouri. Èske se mouri yo te mouri kòmsi fizikman? Non. Yo te mouri espirityèlman. Mouri yo te mouri espirityèlman, se pa kòmsi yon bagay yo te fè yo te mouri espirityèlman, non. Depi lè ou fèt, ou mouri espirityèlman. Èske w la? Pou ki rezon? Peche adamik la, depi lè Adan avèk Èv peche, tout moun ki fèt, li fèt tou mouri espirityèlman. Èske n la? Paske peche e peche adamik la, li nan li, se li menm kounye a la ki pou chache pou l gen lavi. Nou pral avanse pi devan. Apre nou wè lanmò espirityèl, nou wè esklav dezi lachè oubyen dezi chanèl. Sa se Lemonn ki ap kondi w. Sa vle di, dèske ou mouri espirityèlman, kounye a la ou konn kisa k viv nan ou? Lachè a ki viv nan ou. Sa vle di se kò chanèl la li menm ki viv nan ou. Dèske ou mouri espirityèlman, kounye a la ou pa anba pouvwa Sentespri a. Se pa Sentespri k ap kondi lavi w. Kounye a la, se dezi lemonn, se li menm k ap kondi w. Se li menm ki mennen w la, se li menm ki mennen w la, se li menm ki mennen w la. Sa l vle pou fè a, se li w ap fè. Apre esklav dezi lachè a, kounye a la, sa vle di nou te kondane a mò etènèl. Tout nèt, tout moun nèt te kondane a mò etènèl. Se sa ke apot Pòl ap fè moun Efèz yo chonje, e mwen menm tou se sa m ap fè nou chonje maten an. Nou te kondane a mò. Sa vle di, wè ti mato a, ti mato a li menm li te gentan po. Jijman Bondye te gentan fèt, nou kondane a mò. Alò nou mete yon imaj lanfè la, e ou menm konnen si se nan lanfè, men nou te kondane a mò. Nou te kondane a mò, sa vle di nou, kòmsi m kapab di nou pa t ap egziste ankò. Sa vle egzistans dan la glwa, nou pa t ap ladan l paske nou te deja kondane a mò. Sa se eta lòm te ye. Nou tande? Eta lòm te ye. Lòm te mouri, lòm te esklav, epi lòm te gentan kondane a mò. Kounye a la nou pral avanse nan lòt vèsè yo. Lòt vèsè yo ki se de vèsè 4 a vèsè 10 la, m ap li byen rapid. Li di, Men, Bondye sitèlman gen kè sansib. Li sitèlman renmen nou, li ban nou lavi ankò ansanm ak Kris la. Nou menm ki te mouri akoz peche nou yo. Se yon favè Bondye fè nou lè li delivre nou. Ansanm ak Kris la, Bondye fè nou leve soti vivan nan lanmò. Li fè nou chita jouk anwo nan syèl la ansanm ak li tou. Li fè tout sa pou moutre pou tout tan ki gen pou vini yo jan li renmen nou anpil anpil, jan li aji byen ak nou avèk nou nan Jezi Kris. Se paske li renmen nou ki fè li delivre nou, nou menm ki te mete konfyans nou nan li. Sa pa soti nan nou menm menm. Se yon kado Bondye ban nou. Non, nou pa fè anyen pou sa. Konsa, pèsonn pa ka vante tèt yo. Vèsè 10, Se Bondye ki fè nou nan Jezi Kri, li kreye nou pou nou ka fè anpil bon zèv nan lavi nou, daprè sa li te pare davans pou nou fè. Lapè Bondye avèk nou. Gras Bondye. Pa bliye premye twa mo nou te souliye nan nou menm lòm. Nou tande? Sa di eta nou te ye. Men kounye a la, nou pral janbe nan lòt pati a. E pastè a mansyone sa anpil, anpil, anpil. Ou wè la, e pou m eksplike nou kisa ki divize, kisa ki koupe 10 vèsè yo an de a, se premye mo a. Èske nou konn sa? Nou pa la? Èske nou la? Premye mo a, se li menm ki divize, li divize l an de. Kounye a la, dèske nou menm men eta nou te ye kounye a la, li pral chanje l. Men chanjman li pral fè la kounye a la, li pral refere l avèk kiyès? Bondye. Èske nou la? Kounye a la, se pa nou menm lòm non. Kounye a la, se Bondye. Bondye pou nou. Nou pral wè kisa Bondye li menm li pral fè. Eta nou se te twa. Nou te mouri, nou te esklav, epi nou te kondane a mò. Kounye a la, nou pral wè Bondye pou nou. Kisa Bondye pral fè? Li di konsa, Bondye, men Bondye sitèlman gen kè sansib. Premye mo m genyen an, nou wè, kè sansib, men, kòman l ye nan franse a? La sensibilité, kòman nou wè? Men li gon lòt fason nan franse a w ap wè l. Mizèrikòd. Sa se mo a, egzakteman. Premye mo a n ap souliyen se mizèrikòd. Dezyèm mo a n ap souliyen, renmen. Epi twazyèm mo a nou pral souliyen l, nou p ap pran lavi nou, nou pral pran, kote li di nou pa fè anyen pou sa? Lagras. Lagras. Egzakteman. N ap pral souliyen lagras. Nou pa wè l la non. E make favè. Oke, di la li di se yon favè Bondye fè pou nou. Twa mo sa yo n ap pran nan pa Bondye a. Ki se mizèrikòd, lanmou epi favè oubyen lagras. Se sa kounye a la Bondye li menm li fè pou nou. Men mizèrikòd Bondye. Kounye a la, byen rapid, byen kout, kòman nou kapab defini mizèrikòd Bondye? Fason nou pral defini mizèrikòd Bondye maten an, e nou konn kòmsi vle pran l pou nou e konfonn li avèk sa yo rele lagras. Li gen mizèrikòd, li gen lagras. Mizèrikòd la, ou konn kisa l ye? Mizèrikòd la se kè sansib. Frè Merite, oubyen frè Louis, m gade w, m gade frè Louis, m di frè Merite. Frè Louis, ou te merite sa. Men, m p ap ba w sa non. M p ap ba w sa non. Ou te fè yon dezòd. Ban m pran l trè klè avèk, ban m pran l avèk timoun yo, paske avèk timoun yo nou ka pran egzanp lan pi klè toujou. Ou gen yon timoun lakay ou, ou mete yon lwa. Lwa ou mete a, e ou di timoun nan pa fè sa. Depi w fè sa, w ap bay 10 bout gawa. 10 w ap bay. Ou di, wè, depi w fè sa, m ap ba w 10. Men kounye a la, timoun nan ale, li kraze lòd la ou bay la. Li fè dezòd la. Ou menm, pandan w vini an kounye a la, ou gentan pare e sa yo rele baton w oubyen frèt ou, sa l te ka ye a, manchèt ou pou w mete baton. Paske daprè lajistis li merite 10. Se 10 li merite. Kounye a la pandan w ap avanse ou gade l, ou gade l, ou konn konbyen ou bay, ou bay yon sèl. Ou gen kè sansib pou li, ou bay yon sèl. Se sa yo rele kè sansib, se sa yo rele mizerikòd. Pou nou kapab refere l avèk Bondye, kisa Bondye fè pou nou? Kè Bondye te souke. Lè l wè kòlè sa ki ta pral tonbe sou nou an, depi kòlè sa te tonbe sou nou, nou te tou detwi. Wi, nou t ap mouri. Nou t ap mouri. Menm jan Jezikri te mouri sou lakwa, men Jezikri li menm li te resisite, nou menm ki kote nou t ap resisite? Nou menm pa t ap gen resisite pou nou. Alò, kè sansib Bondye souke, li voye sèl Pitit li a pou mouri nan plas nou. Sa vle di chatiman ki te plase sou nou an, kondanasyon ki te plase sou nou an, Bondye pa ban nou sa. Men Bondye voye Pitit li a kounye a la pou pran l, pou pran l pou nou. Se sa yo rele mizerikòd. Men kounye a la, se kòman mizerikòd la manifeste? Mizerikòd la manifeste nan lanmou, nan lanmou Bondye. Jan 3 vèsè 16 li di, paske Bondye sitèlman gen renmen, se renmen an ki fè li bay. Li bay la se sa mizerikòd la ye. Li bay sèl Pitit li a. Li bay sèl Pitit li a pou yo. Tout moun ki va mete konfyans yo nan li p ap pèdi lavi yo, okontrè y a gen lavi ki p ap janm fini. Lapè Bondye avè nou. Se lanmou Bondye ki fè mizerikòd li manifeste. Kounye a la pou nou pran twazyèm nan ki se lagras. Men kounye a la nou pral eksplike lagras. Nou te gentan pran mizerikòd la pa vre? Nou di timoun nan te merite 10 gawòt, men yo bay yonn. Sa vle di paran an gen kè sansib pou li. Li genyen Sa yo rele mizerikòd pou li. Men lagras la. Pandan timoun nan fin fè dezòd la, paran bay yon sèl gawòt, kounya la, yon ti moman konsa, vè 5 è oubyen 6 è, paran pran timoun nan, l al avèk l konn ki bò labas, l al manje, l al manje ti pizza, l al manje ti dennlad, l al manje bon ti bagay li. Kounya la, ou konn kisa paran an fè pou l, li fè, li gade timoun nan nan zye, li di, Entèl, kisa w wè n ap fè la? N ap manje bon ti pizza, e bon ti dennlad. Men kounye a la, li di, ou pa chonje sa w te fè a? Wi, m chonje sa m te fè a. Konbyen w te merite? 10 m te merite. 10 m te merite, men konbyen m ba w? M ba w yonn. Kounye a la, kote w wè nou ye la, n ap manje pizza, ou wè w ta merite la? Se sa yo rele lagras. Sa w te merite a, yo pa ba w li. Men yo ba w yon bagay ou pa te merite. Ou tande frè m wi? Se sa yo rele lagras. Ya. Lòm te mouri. Lòm te esklav e lòm te kondane. Lòm te kondane amò. Nou te kondane amò nan peche, nan transgresyon nou yo. Men, kè sansib Bondye, li voye Pitit la pou mouri nan plas nou, atravè de renmen li. Gras Bondye, men kisa gras Bondye fè? Gras Bondye, li pran nou, li ban nou yon nouvo vètman. Li ban nou yon nouvo rad. Li abiye nou. Moun nou te ye a, 2 Korentyen 5, 17, li fè nou tounen yon lòt kalite moun. Kisa li fè? Li ban nou yon lòt fanmi. Li ban nou yon lòt vizaj, yon lòt karaktè. Pa sèlman sa, m kwè nan vèsè 6 la. Vèsè 6 la, sa nou wè anba a, Bondye pèmèt nou chita avèk Jezikri nan laglwa. Lapè Bondye avè nou. Pastè, plizyè fwa pastè, malgre nou la sou tè sa, nou wè soufrans, nou wè kalamite, n ap kriye, nwit kon lajounen, men ou menm ki gen lafwa nan Jezikri, ki te resevwa mizerikòd e gras Bondye, ou chita avèk Jezikri adwat Papa. Lapè Bondye avè nou. Lapè Bondye avèk ou. An nou aplodi Bondye. An nou aplodi. Malgre nou sou tè sa, nou chita avèk Jezikri adwat Papa. Pou nou fini kounye a la byen rapid, n ap pral pran de kesyon sèlman. De kesyon. Premye kesyon se, poukisa, oubyen pouki Bondye fè tout bagay sa yo pou nou? Byen rapid, vèsè 7 la, se li menm ki bay repons la. Poukisa Bondye fè tout bagay sa yo pou nou? Li fè tout sa pou montre nou pou tout tan ki gen pou vini yo, jan li renmen nou anpil anpil, jan li aji byen ak nou nan Jezikri. Lapè Bondye avèk ou. Avèk kiyès apot Pòl te ekri lèt sa? Avèk moun Efèz. Wè la, li pale klè, li di pou tout tan. E pou tout tan ki gen pou vini yo, sa vle di, wè, jodi a enkli ladan l tou. Ou pa bezwen di ou pa konnen poukisa Bondye te fè sa, li enkli ladan l tou. Tout rès tan, jiskaske Jezikri poko vini, repons sa a la, poukisa Bondye te fè sa? Se pou l te kapab montre jan li renmen nou. Jan li gen konpasyon pou nou, jan li aji byen pou nou nan eta nou te ye a, li pran nou, li chanje nou, li mete nou nan yon lòt eta. Dènye kesyon an se, kounye a la, yon kesyon pèsonèl. Kòman ou konsidere, m fè yon fot la wi, m mete B sa, se yon B majiskil. Li di, kòman ou konsidere sa Bondye fè pou nou? Sa se yon kesyon ki pèsonèl. Sa se yon kesyon pandan w leve, pandan w kouche, pandan w ap dòmi, tout tan fò w ap refleksyone avèk kesyon sa. Men, moun ki kapab refleksyone avèk kesyon sa, se moun ki konnen kisa Bondye fè pou yo. Èske nou la? Fòk ou konnen kisa Bondye fè pou ou kounye a la, pou bay, e pou fè kesyon sa, kòman ou konsidere sa Bondye te fè pou ou? Kòman ou konsidere Jezikri ki te asèpte, ki te vin soufri, yo te matirize l jiskaske yo kloure l. Kòman w konsidere sa? Kòman w konsidere nouvo vètman sa ke Bondye ba w la? Nou tout ki chita la, nou gen nouvo vètman sa, nou gen nouvo rad sa, nou gen nouvo idantite sa. Kòman nou konsidere chita nou chita adwat Papa a? Kòman nou konsidere sa? Sa se yon kesyon kounye a la pou nou kapab refleksyone avè nou. Kòman nou konsidere? Kòman nou konsidere gras la? Lagras, kòman nou konsidere l? Kote m te ye a, Bondye pran m, li chanje m, li ban m yon nouvo idantite, yon nouvo karaktè, li ban m yon nouvo vi. Men kounye a la, mwen menm k ap viv sou tè a, kòman m konsidere sa? Wi, kòman m konsidere sa? M pa konn kòman w konsidere l. M pa konn kòman w pran l. E kòman w konsidere l la, se li menm ki pral defini fason w ap fè levanjil la. Se li menm ki pral defini l. Wi, nou sou tè a toujou. Nou sou tè a toujou. E dèfwa nou fè erè, nou fè anpil bagay ki pa bon devan Bondye. E pou nou kapab analize, anpil nan nou, e Bondye pran nou lwen, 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 li pran nou lwen. Anpil nan nou, Bondye goumen. Bondye goumen. Goumen. Anpil nan nou, Bondye touche, e se rad li li pran, m kapab di, e pou l pran l pou l mete sou nou. Li ranje kò l pou l rantre pran nou nan labou kote nou te ye a. Li rachte nou pran nou, li lave nou. Li lave nou. Men kounye a la, lòt bagay pou n ap analize, menm lè nou anndan laglwa, menm lè nou anba gras la, nou toujou ap fè erè. Se la m vle ale. Kòman w konsidere sa? Nou toujou ap fè erè. Nou toujou ap fè erè. Erè a, erè a, erè a, li la pou fèt toujou. Pa bliye, nou nan kò peche sa. Toutotan n ap viv sou tè sa, pwoblèm yo ap toujou vini, traka yo ap toujou vini, tantasyon ap toujou vini, e gen de pafwa w ap tonbe. Gen de pafwa w ap tonbe. Men kòman w konsidere se gras la pou w pran pou w moute devan. Menm lè m tonbe, m pap rete atè, men m ap leve. M ap leve kanpe. Se nan fason sa pou n konsidere. Wi. Jan m ap sèvi Bondye a vrèman vre, m pa ta dwa sèvi l konsa. Non. M pa ta dwa sèvi l konsa. Si gen yon moun ki ta pou sèvi Bondye pi byen, ou konn kiyès? Se mwen menm. Ou mwen menm, m pa konn si w ap di si se ou menm frè Wilson, mwen menm m ap di se mwen menm. Se mwen menm ki ta dwe sèvi Bondye pi byen toujou. Paske chak moun ki la, apa de Jezikri ki te mouri sou lakwa pou yo a, ou konn ki kote Bondye te pran w. Ou konn ki kote Bondye te retire w. Wi. Men kounye a la, pa pran pase w pou defini prezan w. Pa pran sa w te fè a, erè w te fè yo, kounye a la, pou bay tèt ou pwoblèm, pou di non m p ap ka bay pa sa. Non. Wè Labib, Bib sa nou gen nan men nou an, twa moun. Twa moun ki ekri pi fò nan Bib la se asasen yo te ye. Twa moun ki ekri pi fò nan Bib la se asasen yo te ye. Nou gen Moyiz, nou gen David e nou gen apòt Pòl. Moun sa yo se asasen yo te ye. Wi. Asasen yo te ye. Kounye a la, Bondye pran yo, li rachte yo, li fè yo devni nouvo moun. Lè yo t ap travay la, èske nou pa t wè laglwa Bondye te manifeste nan yo? Èske nou pa te wè prezans Bondye te travay nan yo? E mwen menm, èske m pral kite pase m defini? Non. Èske m pral kite kèk bagay kounye a la pou devye wout mwen? Non. Sa m dwe konsidere lagras, sa ke Bondye fè pou mwen an. Bondye chwazi m pou m kapab devni yon lòt moun. Menm lè m sou tè a, mwen dwe reflete m se yon nouvo moun. Ke pwoblèm, ke sa l te ye a, mwen reflete yon nouvo moun. Ke m ap fè erè. M pral di yon lòt bagay la, ke m ap fè erè. Bondye chwazi apòt Pyè menm lè l konnen apòt Pyè ta pral nye l. Bondye te chwazi Jonas menm lè l konnen Jonas ta pral di l non, m pa prale. Tout moun sa yo. Wè, Bondye chwazi yo menm lè yo konnen. Bondye chwazi apòt Pòl davans, menm lè l konnen apòt Pòl se li menm ki ta pral pèsekite kretyen yo. Sa m ap fè a, depi m fè yon bagay ki mal, mwen pa dwe pran l kòmsi pou m etane l nan lespri m, pou m kite ènmi an kounye a la l ap peze m, pou m kite ènmi an ap kondane m ankò. Non! Jezikri te mouri sou lakwa pou peche. Kounye a la, sa k ap manifeste nan mwen, se lagras. Avèk lagras, m ap avanse avèk kè kontan. Avèk lagras, m ap avanse pou m pran fas kare avèk lavi a. Paske mwen menm, mwen chita adwat Papa. Ke pwoblèm, ke difikilte, sa pou nou mete devan se konfyans nan Jezikri. Konfyans lan ke Jezikri ban nou an. E mo, dènye mo a m pap bliye vin di l, konfyans lan, ou konn nan kisa pou nou aji l? Nan fè bon zèv. Nan fè bon zèv. Fè bon zèv. Rezon ki fè nou chita la, nou sove, se pa konsa konsa non. Se pa konsa. E yo di sove pa zèv, men mwen menm m ap, maten an m ap chanje, m ap di sove se zèv. Sove se zèv. Ou konn pou ki rezon? Ou wè pandan w chita la maten an, sove w sove la maten an, se yon zèv ki te fèt. Se yon zèv ki te fèt. Men zèv sa, frè m, verite, se pa ou menm ki te fè l. Zèv sa, pastè, se pa ou ki te fè l. Zèv sa, se pa mwen ki te fè l. Ou konn kiyès ki te fè zèv sa? Jezikri. Jezikri, li desann, li kite tout pouvwa li, li vin imilye l, li vin ban nou sa yo rele bòn nouvèl la, li vin montre nou kòman pou nou renmen, li vin montre nou kòman pou nou gen tèt ansanm, jiskaske l fè pi gran zèv la, li mouri pou nou. An nou mache nan wout la avèk kè kontan, epi pou n ap fè bon zèv, pou nou renmen frè nou, pou nou youn sipòte lòt. Ke Bondye beni w, ke gras Bondye.